yo. Hey, how you doing, brother? Yo, Ah, okay. Kòman w rele? Captain Haiti. Montre m your Haitian shield. Captain Haiti. Captain Haiti. E pale m de game sa ou design nan. Mwen kreye yon game. Pou jwenn game nan, w ale sou dolarhaitien.com. Objektif Captain Haiti se ogmante valè currency ayisyen an. Ok. Bon, ou gentan ap pèdi w la, Captain nan. Sa se goud la ap degrengole. Ann ale, montre m game nan. Kòman game nan jwe? Game nan, fason ke game nan jwe, se ke ou ede Captain Haiti ramase lajan peyi a, san Lafrans, Etazini ak Kanada tchwe l. Non sèlman sa, men game nan bati atravè de resous natirèl peyi a. Pa egzanp, iridyòm. Ayiti gen 100 fwa konsantrasyon iridyòm de partou atravè lemonn. Iridyòm, 1 tòn iridyòm vo 45 milyon de dola. Non sèlman sa, men Ayiti gen 120 milya de dola an petwòl. Estimasyon de 20 milya de dola an nò. Ayiti twò rich pou l pòv. So, lè m fè jwèt sa. Ann pale, jwèt la, ann pale de jwèt la pito, silvouplè. Lè m fè jwèt la, m fè jwèt yo pou timoun ka dekouvri resous natirèl peyi a. Epi, nan jwèt lan, mwen egalman mete pwodui agrikòl peyi a, paske 70 pousan. Kote sak USAID m te wè la? Sak USAID a? Ok, nou pral mande. Diri y ap voye pou kraze diri Latibonit lan. Bon, kounye a m tonbe nan kòb Petro Caribe a, m mouri. Depi m tonbe nan nenpòt pwodui. Men ou di m objektif jwèt la se pou ede moun montre kijan w ka fè lajan san w pa antre nan kòripsyon. Egzakteman. Epi ekspoze richès natirèl peyi a o jèn, jèn k ap monte yo, pou yo konnen ke non sèlman Ayiti gen sipè ewo, ok, men osi egalman ke Ayiti gen resous natirèl pou ke yo ka reklame idantite yo. Pale de jwèt la, brother. Se jwèt la m enterese la. Jwèt lan, se peze ou peze pou jwèt lan pou ramase le maximum de dollars posib. Epi kounye a, san w pa tonbe nan kòripsyon. Kot kòripsyon? Ban m yon kòripsyon. Ban m youn nan kòripsyon yo. Ok, youn nan kòripsyon an, bon, men m tonbe nan kuiv ke y ap eseye vòlè Ayiti a. Men sa ki pi enteresan. Kote yon moun ka jwenn jwèt la? W ale sou Play Store. Ok, epi sou Android, epi lè w sou Android, ou fè Captain Haiti. E si yon moun bezwen, e si yon moun bezwen yon Captain Haiti, ki jan? Si yon moun ou bezwen m, ou ka kontakte m nenpòt lè. Ou ale sou Instagram, ou fè @CaptainHaiti, ou ou tape sou Facebook Captain Haiti, ou sinon, ou ale sou Keep It Haitian. Ou di m konsa ou vle, ou gen yon pwojè ki rele Invest in Haiti Gold. Kòman sa ye? Ban m yon 30 segonn. Sa m ap fè, se ke m ap envite tout antreprenè ayisyen pou ke yo ka kontribye 5 pousan de revni ke m ap jenere pou yo nan ekip olenpik ayisyèn, kèlkeswa disiplin nan. Nou an pou pale kounye a pou n fè bagay yo avanse. Kisa k ap pase la jodi a la, kaptenn nan? Kounye a, malerezman, nou gen 3 jèn ki pèdi lavi yo nan disiplin ke yo bay tèt yo a 5 è edmi di maten, il y a 10 jours de ça, machin frape yo pandan ke y ap pran otobis pou y al nan tounwa. Ok, pou nan jwe foutbòl. So, jodi a la, se te yon memoryal yo t ap fè pou yo nan pak sa nan Ti Ayiti. Egzakteman. Ok. Enben, kaptenn nan, m ale wi, man. Keep it Haitian. Keep it. Show me, show me. Kijan w defann Ayiti la? Montre m. Paske goud la prèske rive 100, dola prèske 100 goud pou yon dola. Montre m kijan w t ap defann li. Pouvwa Kaptenn Ayiti a, se pouvwa dacha. Montre m li, montre m kijan w fè l. Pou tout zansèt nou yo, bare yo bare yo, pou tout manman nou yo, mare yo mare yo, pran tout pitit nou yo, pare yo pare yo, pare yo pare yo, se pa jodi y ap vòlè Ayiti, se pa jodi y ap vyole Ayiti, se pa jodi y ap piye Ayiti, se pa jodi a y a touye Ayiti. That's the way I defend the country. Ban m mande w yon bagay, brother. Yes, sir. Èske w gen yon paspò ameriken nan men w? Kanadyen. Kanadyen. Poukisa Ayiti pa vle wè nou an menm? Pou jan m wè w ap defann Ayiti a la. Poukisa, kilès? Ayiti pa vle wè nou. Dyaspora. Èske w dakò avè m? Non. Mwen pa rantre nan sijè sa yo. Mwen menm, chan batay mwen, platfòm mwen se yon platfòm ekonomik. Objektif mwen se ke dyaspora ayisyèn nan, ki reprezante 4 milyon Ayisyen atravè lemond, pou nou itilize lajan ke nou fè, ni an dola kanadyen, ameriken. Konbyen tan w te fè Kanada? Mwen ne o Kanada. Ou fèt Kanada? Mwen fèt Kanada. Wo, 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 wo! Manman m te fè travay lan. E pou damou Ayiti eta sa? Ou konn kisa m di moun yo? Pa enterè. Kanada pa gen anyen pou l fè. Okontrè, Kanada se Ayiti yo prale pou y al pran resous minyè. Poukisa pou m al claim Kanadyen an? Every Haitian around the world should claim their heritage. Paske eritaj yo se pou sa ansèt nou te bati, te goumen. So, pou nou tounen sou Depi kilè w pran, depi kilè w pran e non sa Captain Haiti? Captain Haiti, mwen t ap reflechi yon fason pou m fè Ayisyen konprann ke ou ka sove peyi w ekonomikman, pou w ka reyalize pouvoir d'achat yo. So m fè lekivalans pouvoir d'achat, super pouvoir. Konbyen tan brother? Konbyen tan ou genyen depi w? Sa fè 2 zan. 2 zan. Yes. Captain Haiti. E ki vrè non w menm? Martin Nendy. Martin? Nendy. Nendy. Yeah, manman m se moun Lenbe, papa m se moun Ench. Ok. So, nenpòt moun, ou vle jwenn mwen, al sou keepithaitian.com. Keepithaitian.com. Keepithaitian.com, w ap ka chwazi pwodui ayisyen atravè lemond. Y ap jwenn game nan sou li tou? Y ap jwenn game nan sou keepingithaitian.com. Keepingithaitian.com. I love you, man. Thank you. I love Bye bye, brother. Thank.